Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk menm plezi a nou rantre lakay ou pou nou kapab enfòme w de aktyalite nan peyi Dayiti. Tout moun konnen prezidan Jovenel lachman asasine e depi yè te gen koukouwouj ki ap fèt pa polis nasyonal pou yo kapab rekipere bandi yo, ebyen enfòmasyon yo ap fè ap frape anpil kote lapolis li menm li deja netralize 4 bandi nan yo depi yè e jodi a yo deja netralize youn, sa fè o total 5 ki deja pèdi lavi yo. Nou pral gen chans pou nou kapab wè yon seri de ti bout videyo, nou gentan konnen kòman bagay la ye, nou pap kapab prezante tout videyo yo, men w ap eseye gade ansanm avèk nou paske videyo yo la, li enpòtan pou nou kapab wè yo, swiv tout bagay pou nou konprann byen, ebyen kisa ki peyi Dayiti a, paske la nan yon savann kote mesye yo antre pou yo fè sa yo vle. E nan moman ke nou ap pale avèk ou la, daprè enfòmasyon, popilasyon an ta vle rantre nan prizon Petyonvil pou yo pran mesye sa yo pou yo boule yo, men nou pa konseye sa, paske fòk yo kapab kenbe mesye yo la pou yo bay enfòmasyon de kiyès ki òganize avè yo pou yo antre nan peyi a, paske mesye sa yo se pa Ayisyen yo ye, se yon moun ki fè yo antre. Sitiyasyon an li difisil la nan Matisan, kote maten an deja genyen 2 moun ki mouri pandan mesye sa yo y ap fè gè antre yo. Malgre se pa moman pou mesye yo ta pap fè tout bagay sa yo, men se konsa l ye, se konsa peyi a li menm li ap fonksyone nan minit kote nou ap pale avèk ou la. Daprè enfòmasyon nou kapab fè konfyans, puiske yo te konsidere Premye minis AI a kòm yon defakto e li te deja nome pa ranplase pa Ariel Henry ki potko enstale, e anpil jiris ta vle fè konprann ke depi lòt premye minis ki ta pral ranplase a potko enstale, se toujou Claude Joseph ki la kòm premye minis. Men nan moman nou ap fè videyo sa la a, gen anpil kontak k ap fèt nan peyi Dayiti e atravè entènasyonal. Se Joseph Lambert ki pral enstale kòm prezidan peyi Dayiti pou yon dire de 6 mwa e yo ap mande èske y ap konsidere Ariel Henry oubyen sektè demokratik la ap dezinye yon lòt premye minis. Bagay yo, yo anpil nan peyi Dayiti. Chak enfòmasyon yo vini, n ap toujou fè w konnen kisa ki tonbe. Men ou menm, ou dwe pran anpil prekosyon paske atansyon pa kapon, lari a li pyeje. Ou menm si w gen cheve siwo, ou ta yon nèg po wouj, pa pran lari a san bezwen. E n ap di popilasyon an tou, gen anpil moun ki nan peyi a ki te deja la, ki se Kiben, ki se Ameriken, ki se Dominiken, ki te deja la, fòk nou pa aji mal avèk moun yo, paske dèfwa moun nou gen dwa panse ki bandi, yo gen dwa pa bandi, men nou menm, nou dwe pran anpil prekosyon pou nou kapab pwoteje moun nou genyen nan peyi a la. Nou pral kite w pou kapab swiv kèk videyo, aprè n ap retounen. Ti bout videyo nou sot gade la, se youn nan nèg ki t ap fè rezistans avèk lapolis, e lapolis te rive metrize yo, menm jan yo menm yo te ale nan kay prezidan an pou yo te metrize l, ebyen yo menm yo pa t dakò, lapolis mete men sou yo, lapolis li estope yo, nou pral gen chans pou nou kapab wè youn ankò, an nou swiv ansanm. Kontinye, kontinye, ann gade kiyès nou jwenn ankò. Gen nèg k ap pwoteje mach eskalye ki bay sou do kay la. Nou wè ki jan yo ye? Lè gen lòt pou nou tou wè, nou wè figi yo, menm fanmi yo ye. On sèl jan yo ye. Menm fanmi yo ye. On sèl jan. Ti Venezyelyen, kout, ti bagay. Menm yo menm nan. DG, kòman w konprann sitiyasyon an la? Pa avanse, pa avanse, pa avanse. Mesye, n ap pa avanse. Vwala, gen chèf de la polis la ki pral fè entèvansyon. Mesye! Sa m ap di nou. Se si nou vle wè, pa pouse. Nou pral gen yon konferans de près nan 30 minit. Ann ale, ann ale, DG, DG, ann ale. Gen yon konferans de près ki pral bay nan primati nan 30 minit. Mwen te vin chèche enfòmasyon pou m pote bay premye minis lan pou li menm li gen eleman yo nan men l. Kiyès premye minis lan? Kiyès premye minis lan? Premye eleman enfòmasyon, sa w jwenn DG? Premye eleman enfòmasyon se ke gen 4, 5 mesye sa yo, 5 mesye sa yo k mouri. N ap chèche rès yo, gen kèlke ki nan men nou. Nou poko fin jwenn tout enfòmasyon. Sa nou jwenn maten an, konbyen yo ye? Sa nou jwenn maten an, konbyen yo ye? Sa nou jwenn maten an, konbyen yo ye? Kiyès premye minis lan DG pral bay konferans lan? Premye minis Claude Joseph nan primati pral bay yon konferans de près. Sa nou jwenn maten an, konbyen yo ye? Li pral reponn kesyon yo. Sa nou jwenn maten an, konbyen yo ye DG? La, Jòj. Jan nou wè a se konsa sa ye, nou kapab di bravo avèk lapolis ki ap fè yon travay kolosal pou kapab rive mete tout bandi anba kòd, jan nou ap gade l la, mesye sa yo depi yè yo menm yo te deja nan men lapolis, e lapolis l ap fè yon travay serye. Jan nou kapab gade l la nan imaj sa, daprè CNN ameriken Lèzetazini deja prè pou yo voye mesye sa yo vini an Ayiti pou kapab vin clean peyi a pou ede avèk prezidan ki pral genyen la trè sètènman prezidan Joseph Lambert ki se prezidan ti rès sena a. Daprè enfòmasyon nou jwenn pandan tout jounen an, Joseph Lambert nan negosyasyon li genyen avèk kominote entènasyonal la, se ta voye yon kò pou kapab vini pou ede l pou clean popilasyon sa avèk bandi ki genyen ladann la, an sòt ke pou eleksyon an kapab rive òganize. Paske pou Joseph Lambert li di ke si yo pa metrize bandi sa yo pou yo mete yo yon kote, ebyen pou nèg sa yo ta la nan popilasyon an, eleksyon an pap kapab fèt, l ap toujou nan gwo pwoblèm. Jan nou wè l la mezanmi bagay yo yo dejenere, men se enfòmasyon n ap ba ou a la minit e n ap fè w konnen ke yo di chak moun si w genyen pou soti nan lari a fè anpil pridans paske bandi yo santi yo menase e yo prè pou yo fè anpil bagay. Jan nou te tande l nan jounal yè, Dorcéna pa arete. Men Dorcéna piske se yon nèg ki gen anpil enfòmasyon sou zafè bandi an Ayiti e fanmi ki genyen k ap antre zam nan peyi Dayiti, Prezidan Jovenel mouri, li menm li t ap eseye mete kò l yon kote pou li pa viktim. Nan optik sa, polisye yo te pran Dorcéna, yo mete l yon kote pou yo kapab ba li plis sekirite. Se enfòmasyon sa yo nou pote pou ou jodi a. Rete branche sou Mikwozen Haiti News, n ap pote enfòmasyon pou ou a la minit. Se te yon plezi. Tchaw, a la pwochèn.